Boul Sen pou 8 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen ki toujou konekte ansanm avèk nou ki pa janm rate videyo nou yo. Pa bliye zanmi m nan Boul Sen nou te bay pou 7 mas la, nou genyen 87 ki fè premye lo nan New York. Pa bliye zanmi m, sèl fason ou kapab toujou jwenn tout videyo nou yo, se lè ou abòne zanmi m. Si ou gentan fè sa, n ap di ou mèsi. Men si ou poko fè sa, fè sa kounye a zanmi m, abòne. Pataje videyo sa bay 10 moun. Kèlkeswa kote w ap gade videyo a, pataje l. Epi jèm videyo a, kite yon kòmantè pozitif zanmi m. Lage ti dife nan kòmantè a. Ok? Lè konsa zanmi m, ou p ap janm rate videyo nou yo. 14 se premye boul la fanatik nou yo. Lòt boul n ap genyen ankò pou fèt Sen Jan de Dye. Ok, m mete J pou Jan fanatik yo, pou ekriti a pa twò long. Ok? Sen sa a rele Sen Jan de Dye. N ap gen 95 ankò fanatik mwen yo. E pa bliye zanmi m, nimewo VIP a se 48 95 73 07. Pou dat 7 la zanmi m, nan maten, m te bay sèlman grenn 46 64. Malerezman, nou tonbe nan twazyèm lo. Nou konnen VIP ret VIP, nou pa nan bann boul nan VIP. Pa plis ke 3 grenn nan VIP. Se sa k fè, m toujou di ou menm ki vle antre, kontakte nou zanmi m, 48 95 73 07 pou kapab fè kòb. Sou chanèl sa zanmi m, nou pale de sen yo, nou montre yo kòman pou envesti mye zanmi m, kòman pou jere gen w mye zanmi m. Ok? E pa bliye fanatik mwen yo, sen sa, se yonn nan sen ki konn frape anpil, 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 anpil. Ok? Se yonn nan sen, boul li toujou tonbe. Menm jan avèk sen ki t ap fete 7 mas 2026 la tou, m te di nou, l ap difisil pou boul li pa tonbe. Efektivman zanmi m, nou jwenn 87 dirèk zanmi m. Ebyen fanatik mwen yo, n ap avanse avèk lòt boul n ap gen pou sen sa, ki se 05 50, mezanmi, m vle tout moun nèt an jeneral. Kote w tonbe sou videyo sa, ede nou pataje zanmi m. Ede nou pataje pou plis moun kapab wè videyo a. 05 50, e 50 50 50 fanatik yo, se lòt boul n ap gen ankò pou fèt sen sa. E pa bliye, DJ Ronald Sanfonse se non chanèl YouTube nou. Ou menm k ap gade nou sou lòt platfòm, monte sou YouTube la al abòne. Videyo te valab pou 7 mas la, mwen pa t lage l sou TikTok paske chak mwen lage l, mwen yo pa t kite l mache. Ok, m pa konn rezon an, m te vin efase l, m pa t kite l sou TikTok. Dakò? Se sou YouTube la nou tout nèt, kèlkeswa platfòm n ap swiv mwen, monte sou YouTube la, men non chanèl la la, DJ Ronald San Fwontyè, n ap abòne. Ou menm ki sou YouTube la zanmi m, abòne, pataje l tout kote zanmi m. Ebyen fanatik mwen yo, n ap avanse zanmi m ansanm avèk 414, ok, ki se loto 3 chif n ap genyen e pou n frape, e 414 zanmi m, e 415 tou, e se loto 3 chif, m panse ki ekstrèmeman bon zanmi m. Ok, e n ap avanse fanatik mwen yo ansanm avèk loto 3 chif yo, apre pou n al tonbe nan sa k gen pou wè ansanm avèk maryaj. Ok, 495, ok, e 459, pa bliye pa janm fè erè sa pou n pa mete revè zanmi m. Ok, sa enpòtan anpil fanatik yo. E n ap avanse, nou pral pati nan sa k gen pou wè ansanm avèk maryaj. Pa bliye tout moun nèt pataje, abòne, mete like. Tout moun nèt pataje, abòne, mete like. Epi kontakte la famille Bòlèt nan +1 954 534 09 67. +1 954 534 09 67. Ou menm ki Etazini ki bezwen jwe bòlèt nan nimewo sa pou kontakte. Ok, n ap gen maryaj 15 pa 50 fanatik mwen yo. Lòt maryaj n ap gen ankò, n ap gen maryaj 14 pa 95. Pa bliye, sa ki enpòtan anpil pou nou zanmi m, se pou jwe maryaj yo ansanm avèk revè. Ok, tout moun nèt, pa bliye abòne, pataje, mete like, n ap rankontre nan yon lòt videyo.